yon koze la papa. Sot kay matant mwen la m fè yon koze. Kèt mesye. Bagay Ti Dja sa banm pwoblèm wi menn. Pou Ti Dja la, kèt mesye. Dat m konnen m nan zòn sa la. Pou Ti Dja gen kalte bèl fanm sa mesye. M pa ke li vre. M pral wè sa mwen menm. Pou m wè si m pap fè yon bagay ak nèg sa yo rele Ti Dja. Poutèt cheve a yo renmen l. La, la kite sòt. Oh, baby! Sa madanm mwen mesye. Poze w. Oh, kisa? Kote w te ye? Kòman kote m te ye a? M pa di w kay matant mwen m t ale menm. Depi maten m ap chèche w m pa janm wè w. Kote w te ye? M te kay matant mwen menm. Ah. Se pa kay matant mwen m te di w m t ale? Ou te di m ou ta pral kay matant ou. Enben m panse m te di w sa menm. E sa w ap fè la? Enben lakay matant m sòti, lakay mwen m prale, m pa pran reta. Lè m rive lakay mwen, y pap mete m deyò. Epi granm maten sa tou. M fè yon poze menn. Ann ale monchè, bon konnen sèl ou m genyen menn. M pa renmen sa non. Ann ale monchè. Kòman w ye? Anfòm? M bezwen w wi. Wi. Vin kote m anba ti pye bwa. Wi la. Ebyen ok, fè vit m ap tann ou. Dakò. Oh, Dja, Gen la patnè. Poze, kòman lò prese konsa? Depi anba m w ap kouri, kòman la menm? Prese papa, ou konn depi nèg damou frè m. Damou? So, kot mennaj mwen an m ap rive la menm. Ah, enben ale non frè m, n ap pale pita bro. N ap met may. Alèz konnen, pa t manje yo wi. Tèt frèt wi. Alèz. Yes, yes. Ha, cheri men mari w. Hey, men djaz la. Kòman w ye cheri? Anfòm. Sa w regle menm? Poze. A pa mwen di w bezwen m, ou fè m kirye anpil cheri. Talè, genlè pa byen wè. Èske se pa Lucie? Wi pitit, se Lucie wi. Antre nan bra m. Kòman w ye mi amor? M pa janm wè w. Gade, gade gwosè li gade. Dyaspora, tèt chaje. Kòman w ye menm pitit? Pa pli mal non, e moun yo, kòman tout moun ye? Tout bagay anfòm pitit, sa w fè? Ah, m la, m poze, m ap gade. Kot medam yo? Ki medam sa? Ou pa konn de ki medam m ap pale? De ki medam w ap pale m la? Medam yo pitit! Pou m byen di w, wè si w bezwen kanpe pale avè m la, pito w kanpe sou pawòl medam sa yo. Paske medam sa yo se jèn gason y ap manje san rete pitit. Kòman sa pale m? Kòman pitit? Pou m byen di w, si w bezwen kanpe pale avè m, pa pale m de medam sa yo, oke? M pa ka konprann sa w ap di m nan. Medam yo se afè dyab yo ap regle, pa vre? Sa vle di mache manje jèn gason nan zòn nan, sèl sa yo pwòp. Enben se pou sa m p ap ka zanmi w tou. Sa vle di, poukisa la? Nou menm bagay. Menm bagay wi ou di m. Wi. Sa vle di e sa w ap fè pou vi w tou? Non men se pa mwen si w di m se medam yo k ap manje moun, ou menm ou se zanmi yo tou. M ka zanmi yo men m pa nan lojik manje moun nan. Aprè m kite Ayiti a, nou gentan gate nou tout bagay. Pou m byen di w, m pa konn afè medam yo. Sa vle di, se sa m wè y ap fè, mwen menm jis kanpe sou yo, m pa nan pale avè yo. Men m pa konn pou ou, sa w ap regle. Kòm ou di m se sa w ye, mwen. Kisa m ye pitit? Se avanyè wi m antre. Se kay kouzin mwen m prale la. Kounya mwen kontre avèw map gade moun nan m paka wè kiyès. Oh gade makiyaj nou. Pa konnen pitit. Tèt chaje. Kòman tout bagay, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm m ale. E konsa, e konsa n te zanmi? Pa mwen menm ou konnen. Ou ale kite mwen, ou kite m nan mizè a pou kont mwen. M oblije. Ebyen, sa n ap fè? N ap ale. Ebyen, an m fè ti bizou. M pa konn si n ap wè ankò, m ale. N a gentan ale pitit. Dakò. Se pa fòt mwen. So, pandan m ap vin kote w la, mwen konn avèk yon patnè m ki kenbe m, e sa fè ou wè m vin la konsa. Ou konnen m ap toujou la pou ou. Pale avè m, ou fè m kirye anpil cheri. Kisa w genyen ou di w bezwen m? Se pa konsa w te konn pale nan telefòn cheri. Kisa w genyen menm? L'autre jour. Pale avè m. Pandan m ap sòti, m pral achte yon bagay, m kwaze avèk yon jenòm anba bò ti plas lan. Epi li rele m, m al kote l. Epi li mande m èske m ka al chita pou yon ti pale ansanm avè l. M aksepte. Ah, talè, pa di m non. Pa di m sa m konnen m konnen an non. Non, e pa sa, pa bezwen enkyete w. M aksepte. Epi vrèman, m rive m chita. L ap pale ansanm avè m. Ok, li sou koze. L ap koze, koze ansanm avè m, bagay, di m yon pakèt pawòl. Men cheri, èske w pa di l ou gen mennaj, m pa wè rezon si w di yon nèg ou gen mennaj pou arive chita ansanm avè w? Tande, tande, tande. Mwen di l mwen gen mennaj. M di, ki bagay mennaj, blablabla, ok. E li mande m kijan mennaj mwen an rele. M di Tidja m di ou menm. Epi di o nève ki Tidja bagay. Tidja pa ka rive nan pwa, li pa ka sesi, li pa ka sela. Yon pakèt pawòl chè. Avan tou cheri, talè, avan ou di m tout detay sa yo, se ke ou te gentan rantre nan yon relasyon pwofon ansanm avè l? Non. Ok, an pasan tou, kòman misye rele? Li di m li rele Kervens oubyen Kelly. Kelly? Sa w di m la? Ou rekonèt li? Kelly se zanmi m li ye wi cheri. Zanmi w? Wi. Jan lè m te di Tidja sa jan te. Ah non, misye rive twò lwen. Misye rive twò lwen. Wi, m te konn avè l. Enben l bezwen ti yon revanj. Se nèg ki pou pran je misye tèt anba pou m fè l rann dlo. Non, non, e pa sa. E pa sa. Ou te pran fanm li, li bezwen fè yon revanj. Ki fanm sa? Ou pa konnen se ou sèl m genyen cheri? Ou menm ki konnen. Kòman ta ye konprann pou misye konnen m gen mennaj mwen pou vin. Ban m di w, ban m di w. M pale l de ou menm, jan l ouvè sou mwen an, genlè se yon revanj li bezwen fè ok, ou te ka pran mennaj li. Cheri, sa w ap di m nan m pa konnen l, m ap ba w nouvèl. M pa konnen, m pa konnen si se mennaj oubyen kèlkonk, m pa konn sa w te pran pou li an. Li bezwen fè yon revanj. Mwen menm m ap pran di misye tèt anba. Cheri, devan. Poukisa w al pran tèt anba? Cheri, ann ale n p ap rete. M gentan nève. Ou pa menm di m kòman w ye, m vin la ou pa menm. M anfòm cheri, m anfòm, m anfòm doudou. Dakò. M nève. Madanm! M anfòm wi, mwen fè bèl mwen gade, gade gwosè l, gade. E ou menm, gade gwosè l Ayiti, genlè bon pou ou. Pito m te la tou. Kote w soti la? Kay kouzin mwen an m soti la, m sot ba l yon nouvèl. Ki kouzin sa? Kouzin mwen an. E pitit an palan de sa, ann kite priyè pran kantik. Tou mwen kontan. Ki jan ti fi Isenia! Ki Isenia? E pa ti fi k rete anlè a k toujou ap fè bay zizil zizil lan? Wi, li di m konsa, se dyab nou ye, lougawou, n ap manje gason. Mwen m pa ka n ap pale, m pa ka konprann sa n ap di m nan. Kòman n ap manje gason an? Isenia rekonèt mwen? Bon, si l pale la, nou ka pran l nan plas nan youn nan gason n ap pran yo. Tèt chaje. Ebyen, kisa n ye la menm? Ebyen, sa l di m nan e pa manti. Oh oh. Bon, se la pou m fè lajan m. Sa n ap vin di m la? Tèt chaje. Ebyen, se sa n fè? Bon, machè, m pa konn sa w ap di m nan. Se sa pou m regle pou m fè lajan m. M pa gen lòt metye nan men m. Pitit, pa di. Kounya la, lè l di w sa, ou menm. Men tonnè, m joure avè l wi. Ou ki t al joure avè l la? M manke l de kaka, m di li m pa ka zanmi l. Li pa di w anyen ankò? Kounya l di byen. Pitit, e pa ti zuzu non. Ou fè m sezi. Tèt chaje. Epi madanm, poko. Se konsa bagay yo ye. Ou wè pandan m ap vin la, on bèt tonbe nan je m. Men sa k fè m rayi Ayiti an pitit. Fò w pran yon chòk kanmenm. M pa t menm vle vini non, wè jan jou a wouj. Ou pa renmen Ayiti? Jan w tande a. Depi kilè? Ou pa fè nouvèl. Kounya w dyaspora? Hey! Antouka pitit, m pap ka ret pale. Metye m pa m, m fè sa k fè m plezi avè l. Tèt chaje. Ebyen pitit m pa gen tan non pitit. M ale fò nou wè paske m pot bagay pou nou menm lè m wè n pa zanmi ankò. Di yo m pot bagay pou yo. M ale. Ebyen ok. Kisa m pou fè la? Ok. Bon m rele kouzin mwen an. Aso pou mwen. Se de kay ki kote m la paske m gen anpil bagay pou m di. Hello kouzin, kòman w ye cheri? Sa k fèt, sa k regle? Wi, m fini an wi. Kote w ye? Ok. Nan konstriksyon m te di w m ap fè a. Èske w ka rive kote m? Ki kote w ye? Ok. Ebyen m ap tann ou. Dakò. Ou konnen m renmen w anpil. Ou renmen m? Poukisa w di m sa la kounya? Ou sonje avanyè lè m te kwaze avè w la? M ta sot kay matant mwen an? Wè, ou te ban m yon manti, m te kwè nan sa w te di m nan, aprè m vin mennen ankèt, vin wè ke se pa verite. Ki manti l te ye la menm? M pa p ba w manti non menn. Ann bay sa vag, oke? Bon, oke. Dakò. Ale. Kouzin. Kòman w ye? M fè ti bo pou ou, ou vin bèl. Kòman w fè bèl konsa piti? Ah, ou konnen. Sa w gen ki fè figi w sonm konsa? Anyen, anyen. Ann antre piti. Kòman w ye? Travay la. Tu rapid tou wi. Chaje. Antre pitit, antre, antre. Kouzin mwen ap byen mennen, gade bèl kay li. Oh pitit. Hey, men chanm mwen la. Men chanm nan la, ou sa travay wè fatra. Ann chita. Fon ti chita pitit. Talè pou m al gade anlè a wi. Chanm mwen anlè a pou l ye. Kot mennaj mwen m ta prale la wi. Epi yo rele m. Fò m vin kote w. Oh, ou gen mennaj? Wi. Eh, se gwo koze, kouz. Wi, avan w ale, m ap prezante w li. Tèt chaje, m ta renmen konn mennaj la pitit. Bon ti gason. Kounya la, jan w sou la, w renmen mennaj sa. Anpil, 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 anpil. Eh, kounya piga ti nèg sa fè w kriye, non? M pa kwè. Pa kwè sa? Tèt chaje. Eh, pitit an, kite priyè pran kantik. Avanyè, lè m te sot kay kouzin mwen, m pa t wè w non, sa fè m rele w tou. M pa t la, m t kot mennaj mwen an. Ah, mennaj sa, li te, eh, mennaj sa fò fò. Se sèl jounen m ansanm avè l, wi. Ok, kounya la menm nan m te wè Isenia, lòt la ankò, kòman l te rele ankò? Ashley? Se pa Ashley non. Kiyès? Jessie. Ah, Jessie. Kounya la menm nan m tande medam sa yo, se bagay. Ah bagay sòsyè y ap regle. Tèt chaje. Kounya ou nan kolòn medam sa yo tou? Non, mennaj mwen pa vin pale ansanm avè yo. Y ap manje renmen avèk jèn gason, manje jèn gason yo. Mennaj mwen pa vin pale ansanm avè yo. Bon, li menm di m depi l jwenn m ap pale ansanm avèk youn. Epi tou, m te pot bagay pou yo wi. Enben, ou ka toujou ba yo. M te di yo pou yo vin chache m, m pa konnen kilè y ap vini ak kilè yo p ap vini. Mwen menm m pa vini pou m rete. Gen yon grenn ki genlè sòti nan baz la. Tèt chaje. Wi, gon grenn ki pa asepte a sa yap fè a. Ba yo sou yo tou ase. Epi pitit nou pa prete non, jis ou konnen. Ou di m pral fè menaj. Poko, avan de sa kay lan bèl wi. Oh, jan w wè a pitit, mesye yo travay, egzakteman. M panse yo te ka manje lajan m nan, mwen yo fè bèl travay nan kay la. Antouka kouz, m swete ou voye fè yon bèl kay konsa pou mwen tou. Ooh, pitit gen yon lè ap mennen w. Non, oh, lè m pral marye, lè m pral marye avèk mennaj mwen. Ay fon ti moute pou mwen kouz. Tèt chaje. Kèt mesye, kiyès ki wè m la? Talè cheri. Bon sanzave nan vant la. Kiyès sa? Ou konnen w wè afè. An afè? Talè m pa ouvè ditou. Mwen bagay a non men. Bon, sak, sak, misye vin lakay mwen, li prese vin bat mwen. Kenbe la frè. Bon, ze, m pa ta pran lamè non patnè. Yo, m pa t pran sa pou ou non papa. Sa ye la, frè. Sa w fè a men. Sa m poze monchè, madanm mwen la, sa gen pwoblèm. Madanm kisa ou? Ah monchè men. W ap pale m nan. Ah fò poze mwen, e pa patnè m bon, si w te patnè m, ou pa ta ka pale sou mwen konsa. Patnè m kisa? O frè m, si w te patnè m, ou pa ta ka pran fanm mwen. Ki fanm sa? Fanm mwen sot nan kou. Li di m konsa li jwenn ansanm avè w, ou rele se pa demoute ou pa demoute zòrèy li anba kout flo. Zòrèy li sèlman li di w m demonte? Frè mwen m pa nan bay sa yo frè m. Ou wè tèlman w trèt, lè w jwenn mwen sou plas la m di w pa konprann mwen an, ou pa di m anyen. W ap jere bagay trèt. Ah fò poze monchè, w pa benyen pale, bon sak fèt la gentan fèt deja. Kisa w fè? Kisa w fè? Bon, e pa w ki esplike. Kisa w fè frè m? E pa w ki esplike. Bebe sa w gen la? Bebe sa w gen bebe? Bebe kiyès ki fè sa?